sèvitè li, frè Obed Saint-Louis. Ann aklame la présence de Dieu nan sèvitè a pandan ke m ap sede l mikwo a. Benediksyon Bondye ankò sou lavi nou aswè a. Nou kontan paske ankò w ap prete nou ekout ou, e nou wè aswè a sanble w ap vin ou pli bèl, ou pli gran tou. Donk n ap eseye ankò nan kèk minit, kèk minit, m di kèk minit, yo anpil, nou p ap gentan wè yo vre, e yo anpil, mwen mande direksyon legliz la, menm si aprè pwogram nan, m pral bay kèk tèks, tout moun nèt, eseye mande Bondye sa pou l ba ou yon sajès pou w ka konnen. M pa konnen demen swa si n ap gentan wè kòman nou kapab fè aksyon de gras, paske dènye jou a nou sipoze wè les bienfaits de l'action de grâce. Men pou aswè a, nou pral wè ansanm avè m de eleman trè rapid. Anvan, n ap toujou konsidere le psaume 116, men nou pral wè aswè a avè m l'importance d'avoir un cœur reconnaissant et les éléments ki kapab rann aksyon de gras la li efikas. Bref, se toujou le psaume 116, n ap konsidere sèlman le verset 12, comment rendrai-je à l'Éternel pour tous ses bienfaits envers moi, ou du moins que rendrai-je à l'Éternel pour tous ses bienfaits? Que rendrai-je à l'Éternel? Yè swa, se te bèl e byen nou te wè diferans ki te egziste, menm si nou pa t devlope tout nèt. Si ou li le psaume 100, le verset 4, l ap montre w les trois éléments ke nou te pale yè swa yo. Si ou pa soti nan, ou pa gen yon kè ki debòde avèk rekonesans, si ou pa gen yon konsyans ki fèt de ce que Dieu a fait, ou p ap kapab louwe. Ou ka toujou chante, paske chante pa vle di egalman louwe, paske il y a des expressions physiques de l'adoration et des expressions physiques de la louange. De même aussi, il y a des expressions physiques de l'action de grâce. L'action de grâce pa sèlman natirèl, li pa sèlman fizik, li pa sèlman, lè m pale de fizik, gen de nivo, li pa sèlman fizik kòmsi jan w chita a, li pa sèlman ekspresyon ke w pale nan bouch ou, men l'action de grâce tou, li gen sa yo rele konpòtman e atitid. M pa konnen demen swa, si Bondye prete nou lavi, n ap gentan wè sa yo, paske w ap wè gen anpil fwa nou pa viv la gloire de Dieu, se paske nou pa klase bagay yo jan nou ta dwe klase yo. Tou kòm pou ladorasyon. Ladorasyon, li pa kòmanse se lè nou chante. E se youn nan pi gwo bagay mwen toujou gen pwoblèm avè l, de partout mwen pale l. Paske anpil nan nou, se sa k fè anpil nan nou, nou enspire dabò pou nou pastè, pou nou evanjelis, pou nou doktè. Se mwen ki fè bri la. Pou nou doktè, pou nou tou sa. Epi nou neglije ladorasyon. E kan nou panse depi nou se doktè, nou se sèvitè, doktè an matyè biblik, epi pa d'adorasyon, non. Retire sa nan lespri w apati de aswè a. Kèlkeswa tit ke w genyen dans le ministère. Èske n ap tande m, silvouplè? Kèlkeswa tit ou genyen dans le ministère, gon grenn bagay ki premye. Menm si w wè nèg la pastè. Paske nous sommes des adorateurs avant d'être des serviteurs. Ah, m pa konn si w konprann sa. E youn nan bagay ki bay pi gwo pwoblèm, pi gwo pwoblèm, se paske nous sommes pas conscients, nous n'avons pas la conscience que nous sommes tous des adorateurs. Tit yo pral pase, ministè ke n ap fè la yo pral pase. Donk, adorasyon li pa yon ministè espesyal pou di mwen m gen don d'adorasyon, non. Paske adorasyon se pa chante, ou ka gen don chante, kapasite chante. Men l'adoration, nous sommes tous des adorateurs avant d'être des serviteurs. Pa fè tèt ou ilizyon, paske se pa lè w chante ou adore. L'adoration commence dans le cœur avant la bouche, tout comme l'action de grâce commence dans le cœur avant déclarer, avant ou parler. Donk nou fè fot sa yo anpil. Anpil nan nou konnen si nou preche, se moun ki preche a, se li Bondye ap beni. Non! E poutan yon moun ki gen yon konpòtman, yon moun gen dwa preche, li pa gen benediksyon ladisi. Paske si w preche, ou preche pou moun bat bravo pou ou, se pa pou Bondye jwenn glwa, pa de benediksyon, ou tou rete la. Kite m ba w yon tèks jis anvan nou kòmanse. Ann nou gade 2 Korentyen chapitre 4, le verset 15. Tout moun nèt. Depi w gen zye ou ka li, ou mèt li. 2 Korentyen chapitre 4, le verset 15. N ap li sa rapid. 2 Korentyen chapitre 4. Mwen, m pa bezwen li l, bon, se ou k pou li. 2 Korentyen chapitre 4, le verset 15, paske tèks la nan tèt mwen. Li li, e 1 Timote 2, vèsè premye. Nou pral wè sa m di nou la a, rapid, paske pou nou bezwen wè poukisa lenpòtans moun bezwen bay aksyon de gras. Depi w gen nou mèt li, 2 Korentyen 4, 15. Ann ale, kiyès ki jwenn li? Nou vle li? 2 Korentyen 4, 15. Ha, nou wè, des actions de grâce des plus grand nombre, bagay sa li arive poukisa? 1, nou resevwa gras. 2, n ap bay aksyon de gras sa pou l kapab abonde, pou miltipliye à la gloire. Pas à votre gloire, pas pour votre gloire, pas pour votre famille, mais à la gloire de Dieu. Paske pèsòn moun pa ka di ki lè w dòmi. Pèsòn moun pa ka di ki lè w leve. Se wè w wè dòmi pran w. W ap pale avèk yon zanmi, dòmi an nan zye w, menm si w t ap pale a madanm ou, oubyen avèk yon zanmi nan telefòn, oubyen moun nan anfas ou, epi se wè w wè ou kòmanse pèdi pawòl, ben, ou dòmi, men ou pa ka di si w dòmi a 8 è 5, a 8 è 12, a 8 è 3. A, non, ou pa kapab. De menm, ou pa konnen ki lè w reveye, se sèlman yon sèl kou ou wè yon ti bagay vin nan zye w, men ou te mò, ou pa konn anyen ki pase. Donk, apot Pòl ap eksplike sa nan chapit avan yo, jis rive nan chapit 4, epi li pral di finalman, nou tout nèt, nou bezwen fè tou sa n ap fè yo. E menm donner de l'action de grâce, pou sa kapab miltipliye e li kontribye ankò à la gloire de Dieu. Sa vle di, l'adoration et l'action de grâce, li vini vers l'homme, l ap retounen vers Dieu pou retounen ankò vers l'homme. Donk, brèf, se sa m te bezwen fè w wè. Sa vle di, nous sommes tous d'abord action de grâce. Nou bezwen toujou rekonesan pou nou kapab bay yon bòn louwanj. Yon bòn louwanj vini avèk yon bòn adorasyon, e sèt trè bòn adorasyon, li ba nou yon vi konsekre, konsakre avèk Dye. Mentnan, poukisa moun bezwen bay l'action de grâce? Poukisa moun bezwen genyen yon kè rekonesan? Poukisa moun bezwen genyen sa yo rele la gratitude? Anvan nou pran les éléments. En tout premier lieu, ann nou pran aspè negatif la. Poukisa moun bezwen bay Bondye action de grâce? Se paske lòske yon moun li engra, li atire malè sou li. Poukisa moun bezwen bay action de grâce? Mwen di lè yon moun engra, li atire malè sou li. Referans lan se Romen chapitre premye, le vèsè 17, 18, 19, 20. Labib eksplike yon kontèks, li di, se sa k fè souvan, souvan gen moun se dyab ki gate yo. Souvan gen moun se nan fanmi, souvan gen moun se yon stil yo achte, epi w ap wè gen yon bagay ki rive yo, yo kapab dèfwa pederas oubyen yo kapab dèfwa lesbyèn. Men Labib eksplike tout sòt de malè kapab rive yon moun lòske yon moun ap resevwa lavi, entelijans, konesans, kapasite, fòs fizik pou l travay. Ou fò a lekòl, ou fò nan yon pwofesyon, ou byen fè l, epi ou pran tout glwa sa yo, lè w fè bagay sa yo, ou retounen yo a ou menm. Kòmsi ou bat lestomak ou, ou di fanmi m bon, nou se yon surdoué, moun pa jwe avè m. Labib moutre sa gen yon konsekans grav sou li. Lè w li Women chapitre premye, apati de vèsè 18 jisko vèsè 24 menm, Labib eksplike, li di, piske moun yo, yo rekonèt Dye, yo konnen sa Bondye ka fè, yo entelijan, yo fò, yo kapab, men yo pa kontribye sa pou yo bay Bondye aksyon de gras, yo kontribye l a pwòp yo menm pou yo moutre yo dwe gen bagay konsa. Li di poutèt sa, Bondye livre yo à leurs désirs infâmes. Sa vle di, li livre yo a sa yo pasyone a. Li di poutèt sa, anpil ladan yo k ap denatire, gen fanm k ap denatire e gen gason tou k ap denatire. Sa vle di, sa w te ye, jan w ye a. Sa vle di, lè w wè yon moun rete konsa, li di e pa nan gason li ka rete ankò, li pran fi parèy li, oubyen gason pran gason parèy li, li se youn nan konsekans yo. Li se, gade Bib la pou w wè. Se pa gade m ou blan dè zye, li nan tèks la. Women premye di sa. Donk, Labib di, piske nou kontribye tout bagay nou resevwa yo, paske w fò, paske w entelijan, bat lestomak ou, wè, ou konnen nèg fò, ou konnen. Men non! C'est une grâce de la part de Dieu. Paske gen moun ki gen tout liv yo, y al lekòl, yo pa ka pase, men ou pa gen tout liv lan. Ou pase kanmenm. C'est une grâce de la part de Dieu. Tou kòm mwen menm, m raple m, piske papa m fè anpil timoun. Bon, moun yo gon fòm malere, yo pale yon jan, yo pa fòme nou. Gen grand fanmi, gen pitit fanmi, nou konn sa yo pi byen ke mwen. Men papa m te fè nèf pitit. Mentnan nou tout nèf, nou la, nou te lekòl. Kounye a gen de ladan yo ki mouri. Men m al lekòl, lavi m yon ti jan te dwòl mwen menm. Lè m al lekòl, m pa gen liv. M sonje lè m ap fè sètifika, m pa gen liv. Elèv yo la, tout moun la, epi piske m entelijan nan klas la, mwen toujou ranmase kanè yo pou yo fè nou resite, epi y ap gade bay, oke, epi w ap fò bay rezime, men m pa gen liv. Kounye a, piske klas la te genyen 20 oubyen 25 elèv ladan, mwen pran kanè yo, mwen ranmase yo, mwen mete kanè m nan anba. E pandan tout elèv ap premye, epi mwen menm, tèt mwen la. Epi m ap pakin. M ap pakin. Kan yo fè fot, mèt la korije, pap, pap, menm si se twa leson pa liv, epi m ap pakin tou. Kan mèt la korije, epi m korije l nan tèt mwen tou. M gentan konn leson an. Sa a, se pa mwen ki fè sa, se yon gras ke Bondye fè m. M gentan konn leson an, e m fè anpil nòt. Maintenant, un jour, le professeur décide, hein, malgre kanè m nan anba, Saint-Louis. Epi, yo poze kesyon mwen, m konsa. Epi, de je m kòmanse woule dlo. Oh, Saint-Louis, sa k ap pase? Gen lè gon bagay ki pase nan fanmi nan ki fè. Li di, ok, pran ti tan, repoze w, remèt ou enpe, m ap bagay. Epi mwen di li, kan yo gentan pran senk elèv, m gentan konn leson an. Epi m nòmal. E Saint-Louis, ou kapab kounye a? Wi. Yo poze m, m reponn. Se la, si m fin lekòl, malgre elèv k ap fè sètifika yo, m ale nan egzamen, gen ladan yo ki pa pase, m pase, se pa paske m se yon sirdwe, men se yon gras ke Letènèl fè w. Kounye a, m pa ka bat lestomak mwen. Se sa k fè souvan anpil moun nan lavi, lè Letènèl fè yo gras, yo pran gras ke Bondye fè yo a. Olye pou yo rann aksyon de gras avè l, yo fè sa yo vle avè l. W ap wè yo kapab fò lekòl, yo ka fini lekòl, yo ka gen pwofesyon, men le pli souvan moun sa yo, yo soti yo dejwe. Sa di, il est important de donner l'action de grâce, il est important d'avoir un cœur reconnaissant avec Dieu, paske nou dwe resevwa tout bagay avèk espri d'action de grâce. Quelqu'un a dit un jour, nous avons deux groupes de personnes dans la vie et deux groupes de personnes dans l'église. Un groupe qui recevoir les choses comme yo te dwe yo sa, comme ils sont dus. Gen moun ki resevwa bagay yo, ou dwe m sa, monchè, si w ban mwen, ou dwe m li, ou dwe m sèvis la. E li di gon dezyèm gwoup ki resevwa les choses dans la vie et avec Dieu, avec yon espri action de grâce. Ou konnen nan de moun sa yo kiyès ki pli fò? Menm si w resevwa anpil, kòmsi se ou yo dwe w sa, avèk yon lòt ki resevwa yon ti kras, avèk yon espri d'action de grâce, moun ki resevwa ti kras sa, avèk espri d'action de grâce sa, li pli gran, li pli fò. Sa vle di, premye pwen ki eksplike nou aswè a, ki enpòtans ki genyen pou aksyon de gras la, premye pwen, m te di 20 minit, ki eksplike nou aksyon de gras la, fòk nou pran aksyon de gras la, paske si nou pa bay aksyon de gras, nou atire kisa? Malè. Paske apot Pòl, pou sa pa, li eksplike les chrétiens d'Éphèse, nan Éphèse chapitre 5, le verset 4, apot Pòl ap di konsa, le premier signe d'un chrétien né de nouveau, le premier signe d'un chrétien né de nouveau doit être un esprit reconnaissant. Si w wè w né de nouveau kòm kretyen, premye siy ki pral pwouve sa, se lè w gen yon langaj, Senyè, mèsi. Se lè w gen yon langaj, Senyè, mèsi. Ou leve maten, Senyè, mèsi. Ou dòmi, Senyè, mèsi. W ap pran manje a pou manje, Senyè, mèsi. Ou met yon bèl rad sou ou abiye, tout moun di, waw, ou fre wi. Pa di kòm toujou, pa di se ras la. Senyè, mèsi. Gen moun menm si yo mete rad ki pli chè a, yo pa ka fre jan w fre a. Men ou pran yon pèpè. Men se pa rezon tou non pou kontan lè w mete yon pèpè sou ou. Se pa rezon tou pou kontan non lè w mete yon pèpè sou ou. Paske Bondye tèlman gran, Bondye tèlman fò, Bondye tèlman mèvèye. Se pa rès pou w ap mete toutan. Men se yon fason pou m di w, menm si moun nan ta mete gwo mak pafen, menm si l mete gwo twal, li pa ka nòmal. Li ka gon bèl twal sou li, men ou mete yon ti bagay sou ou, monchè, ou trè kokèt. C'est une grâce. Et c'est pourquoi, sa m di a, se pa mwen ki fòme l. Se sa k fè apot Pòl di, rends grâce à Dieu en toutes choses. Men tout choz rete tout choz. Tout choz, se tout choz. Tout choz, tout choz. En toutes choses. Sa fè li eksplike kretyen Efèz yo, Éphésiens chapitre 5 verset 4, li di se pou nou rann gras a Dye. Mwen egzòte nou, paske premye siy ki ka montre nou se moun ki de nouvo, se pou nou anime avèk yon espri de rekonesans. Epi li egzòte yo, li di, mwen di nou sa, vi nouvèl n ap mennen an Kris lan, an kreyòl, vi nouvèl n ap mennen an Kris lan, pou nou pa gen de pawòl dezonèt, de pwopo malsen, pou nou pa genyen de bagay ki sot nan bouch nou, fòk nou kapab anime avèk espri de rekonesans. Le contraire de l'esprit de reconnaissance, si w pa gen espri de rekonesans pou les bienfaits, w ap se yon moun k ap murmure, alòske murmure est un péché. Si yon moun ta poze w kesyon, poukisa legliz Nazareyen vini, poukisa n ap reyini, n ap pale de l'action de grâce? Ebyen, n ap pale de l'action de grâce, nou dakò vini dans l'action de grâce, se paske Bondye bon, Bondye gran, Bondye fò, e tou sa Bondye ban nou, nou resevwa yo avèk yon espri d'action de grâce. Sa vle di li enpòtan pou moun fè aksyon de gras. Ou mèt bliye tout lòt pwen yo, men kenbe sa nan tèt ou. Poukisa moun bezwen bay Bondye aksyon de gras? Se paske n ap bay Bondye aksyon de gras, le contraire de donner l'action de grâce oubyen de reconnaissance, oubyen le contraire d'être reconnaissant, oubyen le contraire gratitude, se engratitid. Ebyen, lè w engra, ou atire malè, ou atire doulè, ou atire pwoblèm. Èske w t ap janm panse yon moun nan Women premye, yon moun ta rete konsa, li ta dakò se pou l ta de sistèm? Non. Enben gen yon konsekans lè w rejte. Paske lè w fè sa, ou ògeye. Lè w fè sa, ou ògeye. E gen moun ki souvan konpòte yo konsa, depi moun fè w kado, a se mwen, wè, wè. Non, monchè. Menm si w te travay pou moun nan, ou wè l fè w kado yon bagay, se pou w di mèsi. Mèsi. Valè moun ki travay yo pa touche. Valè moun ki travay, en, non sèlman yo pa touche, olye pou y al reklame kòb la, lè yo ta dwe al reklame kòb la, kote yo te travay la, touye yo pou kòb la. Se paske Bondye fè w gras, wi. Se pa ou, non. C'est une grâce. Mentnan, m pran yon sèl pwen poukisa moun bezwen bay aksyon de gras. Paske bagay yo tèlman anpil, nou p ap gentan wè yo. M ta dwe fè yon ansèyman, se vre, men nou p ap gentan wè yo. Mentnan, ann ale les éléments ki ka fè moun done aksyon de gras. Les éléments ki ka fè moun bay aksyon de gras. N ap pran sèlman de. Gen de bagay ki ka fè moun bay aksyon de gras. Gen anpil, wi, nou pran de ladan yo. Les éléments oubyen les ingrédients de l'action de grâce. Ann nou pran de. Premye bagay, pou yon moun kapab bay yon aksyon de gras nòmal, fò l twouve l nan yon atmosfè de jwa. Sa vle di, atmosfè de jwa la, fò moun nan gen tout sètitid li, tout sanfwa li. Se pa yon bagay ou pral bay nan boude. E lè w ap bay yon aksyon de gras a Letènèl, fò w pa ni mande prete. Ah, n ap antre nan sa demen swa. Lè w ap bay yon aksyon de gras a Letènèl, fò w tonbe nan yon atmosfè de jwa. Poukisa atmosfè de jwa la? Ou pa ka pral ofri Letènèl yon bagay, epi kè w mare, kè w boude, ou gen moun sou kòlèt ou, ou anfle, ou non. Fò w gen lajwa anndan w. Le Psaume 147 eksplike sa. E Pwovèb 17, vèsè 22, li eksplike sa egalman. Li di, un cœur joyeux est un bon remède pour le corps, un esprit abattu dessèche les os. Sa vle di, si w pral bay Bondye yon aksyon de gras pou fè veni yon lòt aksyon de gras ankò, enben, nan aksyon de gras ou pral bay Letènèl pou premye sa l fè a, enben, premye sa pou fè, fò kè w kontan. Ou pa ka bay mèt ou yon bagay pou kè w pa kontan. Si kè w pa kontan, sa w ap bay la, li p ap monte, e si li pa monte, p ap gen benediksyon ki vini. Premye eleman, fòk gen yon atmosfè de jwa. An dòt tèm, fòk kè w kontan. Ou di mwen fò w konsyan sa w pral bay la, ou bay li an vèti de tou sa Bondye fè, ou pa ka peye Bondye pou sa, men ou fè yon jès pou di Bondye m konprann sa w te fè a. Men fò kè w kontan. Pwovèb 17, vèsè 22. Un cœur joyeux est un bon remède, epi le Psaume 147. Mentnan, dezyèm eleman, engredyan ki genyen pou w ka bay Bondye yon aksyon de gras, fò w dan lafwa. Fò w chita sou lafwa. E isi, lafwa, se pa lafwa, se pa sa nou rele prezonpsyon, e moun nan chita kanpe konsa, epi li di, bon, m ap pati. San l pa gen paspò, m ap pati, m pral anbasad. Sa di gen moun ki gen yon tip de fwa konsa, sa pa rele lafwa. Sa rele foli. E pa lafwa sa m pale. Sa rele foli. Moun nan pa menm priye Bondye, Bondye pa t fè l pyès pwomès, epi li rete chita paske l wè laj ap pase, epi li rete la, l bay fè bag li, li mete la, di bon, m ap marye kanmenm. Non, sa pa rele lafwa. Dayè, pou ta marye, ou mare figi w, ou pa dakò moun abòde w, ou p ap di moun bonjou, ou p ap di moun bonswa, lakay la ou p ap rann moun sèvis, ou ostre, epi ou bezwen marye, ou p ap marye. Ou al achte bag pou fè maryaj. Foli. Sonje gon byenneme te fè sa, men se foli, hein. Sa se pa lafwa. Lafwa n ap pale la, li chita sou kat vèb nou pral pran la, kat vèb rapid nou pral pran yo. Men premye bagay mwen di pou fè, pou aksyon de gras la kòm etan eleman, kisa l ye? Se lajwa. Se pa fòt mwen lè a prale konsa, m ap prese, hein. Se lajwa. Epi m eksplike poukisa lajwa. Dezyèm bagay mwen di pou engredyan pou aksyon de gras la ka nòmal, fò kisa dan lafwa. Mentnan isi lafwa, men sa l fè. Men ki de fwa m ap pale. E men sa lafwa fè. Il y a foi, il y a petite foi, il y a grande foi. Bon, yon moun ki bezwen bay Bondye aksyon de gras, fò l pa gen petite foi. Paske si w gen petite foi, hein, ou p ap ka bay Bondye aksyon de gras. Paske tout sa Bondye fin ba w yo, w ap santi yo menm twò piti pou ta retire ladan yo. W ap menm pa ka bay Bondye yon ekspresyon vre. Kite m git antisipe yon ti kras. Pa egzanp, lè n ap fè aksyon de gras, premye sa nou fè, nou gen tandans fò nou fè anpil manje pou nou bay moun manje. E pa vre? Bèf, kabrit, touye isi, ay, ay, tout moun vin manje. Vin manje. Souvan, lè nou fè sa, nou fè l pou lwanj. Nou montre moun, nou pa louwe Bondye pito, men nou fè l. Nou envite anpil moun, vini, vini bay, kòmsi nou gen kòb sesi. Non. Sa li pa akomode avèk lafwa. M pral fè sa nan konklizyon, nou pral wè sa m pral di a la, nan konklizyon an. Mentnan, mwen pale de lafwa isi, se lè tou dabò, lafwa men kote l kondwi w, li kondwi w e m di se pa petite foi pou genyen, se pa simple foi pou genyen, men c'est une grande foi. Grande foi. Remake, petite foi, li ka fè lè w pral bay Bondye yon bagay, moun ka vin dekonseye w, ou pèdi ladan l, epi ou neglije. Men grande foi, lè w gen grande foi, ou pa fonksyone menm jan ak moun. Kòmsi yon moun k ap mache par la foi e ki gen lafwa, ki konprann Bondye, tout moun ap mache konsa, li menm l ap mache tèt anba. Èske nou konprann? Tout moun ap mache sou de pye, li menm l ap mache kisa? Sou tèt. Paske nou pa gen menm sans. Paske moun ki pa lafwa, li pa menm wè menm jan a tout moun. Moun yo wè bagay yo kòmsa, li menm li wè bagay yo pli gran. Konsa, si ou pa dan lafwa, paske moun ka vin dekouraje w, poukisa ou fè sa, pitit? Bondye ba w ti bagay, w ap fè manje, y ap dekouraje w, y ap fè w yon jan. N ap wè sa pi devan. Mentnan, poukisa lafwa? E sou kisa lafwa sa dwe chita? Lafwa m pale a, se yon demonstrasyon ke w pral fè pou temwanye avèk lèzòt di deyò e lèzòt ki otou de vou, ki konnen Bondye e ki pa konnen kòman yo kapab aktive e atire la prezans de Dye, epi ou menm ou mete fwa sa a deyò kòm etan yon akt, epi pou manifeste rekonesans lan. Konsa, lè sa a, lafwa sa a, li chita sou kat vèb sa yo. Li chita sou yon premye vèb ki otou de ou. Li chita sou yon premye vèb ki se le vèb s'appuyer. Le psaume 71, verset 6. Sèvitè la ekri, li di, depi avan m te fèt, se pa mwen k t ap kondwi le cours de la situation. Lè m te yon ti likid, mwen ta sipoze tonbe, men se sou Letènèl m apiye, paske se Letènèl ki t ap dirije vi m. Se sa fwa a. Psaume 71, verset 6. Sa di, premye vèb yon moun bezwen konjige, si l pral bay Bondye yon aksyon de gras, fò l kisa? Apiye sou Bondye. Moun ki la k konn bay aksyon de gras, se sa w konn fè deja? Ou konn konjige vèb sa a? Je m'appuie sur toi. Kèlkeswa les vents et marées, paske ou gen dwa pral bay yon aksyon de gras. Pandan y ap prepare manje, pandan n ap prepare sesi nou pral achte, ou ka fè aksidan, yon ponyèt ka kase, yon pye ka kase. Èske Bondye pa la? Wi. Èske Bondye pa t okouran? Wi. Pandan pye w kase a, ou ka kanpe, wè. Dyab nan fanmi t kanpe, pitit pito kanpe, wi. Ou kite l vre. Se pa kite pou kite l. Si w dan lafwa, menm si pye a kase, avans. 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 Mwen menm la, pye sa te kase. Pye sa te kase. Pye sa te kase. Sa a kase se yon kout wòch. Sa te kase, se pandan m sot nan yon priyè nan 11 è, epi m t ap priye, epi m sot sou entènèt, m sot pwochte yon bagay, epi pandan m ap antre lakay mwen, m pral rive nan yon lè priyè, epi m sot, m te sou yon moto, epi gen yon fòs pran m, li leve m anlè nan yon dimansyon, epi li lage m atè. M te gen yon twal, yon pantalon ki te pi fen. Epoutan se yon gwo moto ki te kanpe, epi gen yon twou t fèt fòs sa, jan w wè m fè dwèt sa, nan jenou an. Li fouye nan jenou an, li voye jenou an bò, li fouye yon twou kòmsa, alòske twal pantalon an pa chire. M pa tonbe atè blayi non, m vin tranpe sou de pye m wi silvouplè. E mentnan pandan m kouche nan 6 è, e 9 è m ap soufri epi 9 è di swa epi m fè sa pou m al fè yon priyè. M ta vle dekouraje epi yo voye yon dokiman pou mwen menm jou a. Gad kòman Bondye gran. Anndan dokiman an epi m renmen fè lèkti pandan m kouche sou do, m gen doulè, epi gon m pase limyè m ap li dokiman an. Dokiman an di, kèlkeswa nivo sitiyasyon nou kapab twouve nou ladan l, se pou n toujou fè Bondye konfyans, li merite aksyon de gras nou. M sezi. Gen yon pastè ki vin wè m, li vin priye pou mwen. Nan priyè a, misye fè 35 minit ap priye, misye ap bay aksyon de gras, mèsi paske se pye a ki pran yon chòk, se pa mouri l mouri. M manke konprann li. Lè pastè la ale nan 9 è di swa, m kontinye ap di Senyè mèsi, Senyè mèsi. Se pa bagay blag m ap ba ou. Epi, m tande yon gwoup moun deyò a. Li di, yo pale jan w wè m pale a. Gade kote misye, malgre sa nou fè w toujou, epi se louwe w ap louwe. Mwen m reponn, m reponn jan w wè m ye a. M reponn, m di, a, nou lach, poukisa nou pa antre? Rrrr, m tande gwoup moun nan lage kouri. Enben, avèk pye sa a t kase a, m te dwe al preche Jakmèl. Lè yo tcheke doktè anyen pa mache, pye a tou kòmsa. Kounye a m pran beki m antre Jakmèl m al preche. M te kwè gen kèk eleman la a m te rankontre avèk yo Jakmèl nan emisyon sa a. E etan m kòmanse preche Jakmèl sou yon grenn pye kòmsa, pye a ap fè m mal. Mwen kòmanse preche, mwen kòmanse preche, m ap preche, m ap preche, m rive yon kote m di moun yo, nou bezwen remèsye Bondye pou kèlkeswa nivo bagay la ki rive nou. Epi m santi gen yon men pran m li leve m anlè. Pye a te kòmsa, m vin tonbe sou de pye m anojou men mwen. M pa janm konsilte doktè ankò, men pye a. M pa janm santi anyen ladan l. Se Jakmèl mwen t al preche. Mentnan, remake isi, poukisa m pran ilistrasyon an, nou bezwen apiye sou Dye, se pa paske Bondye pa t la. Lè m frape a, nan kisa m te ye? M pa t nan vakabon. Men le pli souvan gon bagay nou bliye. Bondye pa di nou p ap pèsekite. Bondye pa di nou p ap jwenn pwoblèm. Bondye pa di nou p ap atake. Men li di odela de tout sa nou pral rankontre yo, l ap ba nou fòs pou nou soti nan tantasyon an. Mentnan, si nous n'avons pas la foi, pandan n ap regle aksyon de gras la, koze aksyon de gras la, pandan n ap chante, swa aksyon de gras pou nou chante la gloire de Dieu, swa aksyon de gras pou nou fè manje, enben ènmi an ka atake nou. Men si nou pa gen lafwa, aksyon de gras la kanpe. Mentnan, premye vèb la se s'appuyer. Dezyèm vèb la, n ap prese, lè a rive, se s'attendre. Yon moun ki gen yon espri rekonesans, ki dan lafwa, pandan l ap onore Bondye, pandan l ap bay Bondye aksyon de gras, li pa janm prese, li toujou poze. Lè moun gen lafwa, ou pa kouri. Lè moun dan lafwa, ou pa prese aji. Lè moun dan lafwa, tèt ou pa cho, ou gade le calme. Paske lafwa fè w poze. N ap prese, nou pa ka rete. Se Job 35, vèsè 14. S'attendre. Twazyèm vèb ou bezwen konjige si w ap bay Bondye aksyon de gras. Twazyèm vèb ou bezwen konjige, se se réfugier. Se réfugier. Ruth, chapitre 2, vèsè 12. Refijye. Paske yon moun k ap bay Bondye aksyon de gras, fò l mete nan tèt li, li, malgre tout sa k kapab rive l, li gon kote li kapab refijye, li ka pran repo. Si yo ba l kous, li gon kote li ka refijye. E katriyèm vèb, yon moun, se Ruth chapitre 2 vèsè 12. Katriyèm vèb yon moun kapab konjige, si l ap bay Bondye aksyon de gras, si l dan lafwa, se se repoze. Se Sòm 23, se li menm nou di l tout tan, Letènèl è mon bèje, ebyen, se se repoze. Mentnan, pou tèmine, paske lè s'avance, pou tèmine, se pa fòt mwen bagay yo anpil men lè a rive. Pou tèmine, gon bagay pou fè. Pou tèmine, gon bagay pou fè. Gon bagay pou fè. Si w bezwen bay yon aksyon de gras, 1, mwen te di konsa, pou l efikas, fò w kisa, fò w dan lajwa. 2, mwen te di w fò kisa, fò w dan lafwa. E nou wè lafwa, nou pran konbyen vèb ladan l? 4 vèb. An nou di vèb yo avè m, paske fò kenbe yo nan tèt ou. Ann ale, sa pou nou fè se s'appuyer. 2, s'attendre. 3, se réfugier. 4, se reposer. Je reprends. Ann ale ankò. Ki premye vèb nou bezwen genyen? S'appuyer. Ki dezyèm vèb? S'attendre. Ki twazyèm vèb? Se réfugier. Ki katriyèm vèb? Se se reposer. Menm si m pa gentan eksplike w yo, ke Sentespri eksplike w sa. Men mentnan m ap konkli. Ou menm menm, gen bagay Bondye fè. Se pa sèlman aksyon de gras ou ta dwe ba li. Men ou ta dwe ba l yon sakrifis aksyon de gras. Se trè malere, m p ap gentan eksplike nou anyen nan bagay sa yo. Paske il y a ce qu'on appelle grâce, action de grâce et sacrifice, action de grâce. Depi yo ban m tèm nan, se yon bèl tèm, men nou p ap gentan. Paske se domèn mwen. Mwen fè sa trè trè byen. Men écoutez ceci, men se trè malere, nou p ap gentan jwenn anyen nan sa. Men tande byen, mwen di, gen gras, genyen kisa ankò? Action de grâce, e genyen sa yo rele sacrifice, action de grâce. Kòm kesyon an te poze, le contexte biblique de l'action de grâce, sa vle di, èske kisa Labib di? Wi, Labib dakò pou moun bay action de grâce. Wi, Labib dakò pou moun rann gras a Dye. Wi, Labib dakò tou pou moun bay Bondye sakrifis aksyon de gras. Now, gen kote Bondye sot avè w, mwen di, si tout moun ap bay aksyon de gras, ou menm ou bezwen bay Bondye yon sakrifis d'action de grâce. Gen kote w antre, gen kote w antre, ou wè se wout soti. Bondye pa sèlman merite aksyon de gras, li merite yon sakrifis aksyon de gras. Gen jan w dòmi, ou wè w leve, Bondye pa sèlman merite aksyon de gras, li merite sakrifis d'action de grâce. Gen sakrifis d'action de grâce, gen sakrifis de louwanj. Ebre 13, li pale de sakrifis de louwanj. Men, Jonas, chapitre 2, vèsè 9, li pale de sakrifis d'action de grâce. Remake pou m fini. Jonas rive l nan yon sitiyasyon. Lè l rive l dezobeyi Bondye. Ou menm se pa dat w ap dezobeyi Bondye. Se pa dat w ap fè kòlè. Se pa dat w ap blo Bondye. Se pa dat w ap bay manti sou Bondye. Se pa dat w ap blasfème le nom de Dieu. Malgre tou sa, Bondye kenbe w, li kache w la, li pa kite ènmi an wè w. Ou te menm kote avèk entèl, ou te menm kote a Jacqueline. Malè rive Jacqueline, ou menm malè pa rive w. Bondye gentan epanye w. Se pa paske pye w bon non, se pa paske w pi byen konn kache non, se Bondye wi t pase avè w. San pa sa, bagay la t ap ka, non, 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 bagay la t ap gate wi. Men Bondye fè yon jan, li di non, kanta li menm, gon kote m pral avè l. Li fè erè a, se vre, men m p ap bay ènmi an pye sou li. Tande byen, mezanmi. Menm si nou antò, menm si nou antò, gade yon imaj. Gade yon imaj nan Jan chapitre 4 pou m tèmine anvan m pran Jonas. Gade yon imaj. Malgre fanm nan koupab vre, malgre fanm nan pye l lejè vre, malgre fanm nan gen nèg moun nan men l vre, yo mennen l bay Jezi. Epi Jezi di, non, mesye, pa gen pwoblèm. Tande byen, gen bagay ki rive w, Satan tradui w devan jistis. Li mennen w devan twòn nan. Men, malgre w antò, gad sa Bondye fè. Malgre fanm nan antò. Imajine k sa. Fanm nan antò, se vre, li koupab vre. Epi mèt la kanpe, l gade mesye yo. Epi l kòmanse ekri atè a. Lè l fin ekri, li di ke moun ki san peche a voye premye kout wòch la. Èske fanm nan pa t antò, mezanmi? Wi, li antò. Men se malchans pou nèg yo, yo mennen fanm nan devan moun k ap bay lavi a. Yo mennen fanm nan devan moun ki p ap kondane a. Men sa m vle di w, gen bagay nou fè nan lavi nou ta merite mouri. Bon, kòm se devan Jezi nou rive, nou pa ka mouri ankò. Sa vle di Bondye merite aksyon de gras. E se sa k rive Jonas wi. Jonas ap kache pou Letènèl. Letènèl voye Jonas yon kote pou l ale. Jonas refize al kote a. Jonas ta dwe mouri nan lanmè a. Lè Jonas reyalize li pa mouri, paske la désobéissance toujou bay lamò, la désobéissance toujou bay maladi, la désobéissance toujou tiye, la désobéissance toujou bay defèt. Olye pou Jonas pran defèt, Bondye fè yon pwason pandan 3 jou mennen Jonas kote l pa t vle ale a. E finalman Jonas, lè l wè sa, Jonas ekri nan Jonas 2 vèsè 9, li di pou sa Bondye fè, m pa gen lòt bagay m ap fè. M ap ofri yon sakrifis aksyon de gras. M ap kite w ale avèk bagay sa ou menm. Kisa w vle bay Bondye? Aksyon de gras oubyen sakrifis aksyon de gras? Imajine kote w soti. Kote w, pandan w ap tande a, m pral remèt mikwo a, gade fon tankou w retounen ann aryè nan lespri w, epi gade kisa w fè. Gad valè lèd ou fè, gad valè betiz ke w fè, gad valè bagay ou fè, gad valè manti ou fè, gad valè bagay ou jete, gad dadadadada, gad sesi sela, ou konnen yo, ou konnen yo. Yo tèlman voye vye bagay, yo bay vye odè nan nen moun. Moun pa t ap ka sipòte w, moun pa t ap ka chita kote w. Si Bondye te kite. kite moun konn afè w, ou pa t ap ka la ankò, menm bonjou ou pa t ap ka di. Wa dayè, menm si lapli van ap pase, kote w leve pye w, moun pa t ap mete pye. Nan wout ou pase, moun pa t ap pase. Men gade sa Bondye fè. Li pa sèlman fè sa non, li fè yo ouvri pòt yo antre avè w. Yo fè w konfyans. Moun ka ba w lamen, moun ka ba w responsab travay pou yo, moun ka pale avè w. Gade l mete w nan mitan moun beni. Wè, Bondye pa merite sèlman gras nan men w, li merite aksyon de, o sakrifis, aksyon de gras. Ke sakrifis aksyon de gras, ke l tonbe sou lavi w aswè a. Ke Bondye de letènite dan letènite pase, li menm ki prete w konkou, li vin avè w la, li te mete w sou zepòl li, li antre andan legliz la avè w. Mande l aswè a. Yè swa si m te di se pou yon tranbleman de tè espirityèl pase, men aswè a m mande, se pou Bondye fè w wè se sou zepòl li ke w ye. Sinonim de pwisans. Se pou Bondye ba w yon pwisans pou w kapab mache avè l, pou w ka obeyi avè l, pou w ka konprann li, pou w pa manje swè Bondye. Aswè a m ap kite w ale ak bagay sa a. Ou dwe Bondye, tande! Ou dwe l, ou pa ka peye l, men fè yon jès. Ke Lespri Bondye beni w, ke Lespri Bondye ankouraje w, ke Lespri Bondye fòtifye w, ke Lespri Bondye geri w, ke le feu de la puissance de l'évangile, ke l desann sou lavi w aswè a. Ènmi an sakaje w vre, men di ènmi an, ou pèdi m, paske m ap bay Mèt la aksyon de gras. Mèt la merite aksyon de gras. Mèt la merite louwanj. Mèt la merite adorasyon. Mèt la merite rekonesans. Mèt la merite espri de gratitid. Mèt la merite alelouya. Mèt la merite byenvni mwen. Mèt la merite kouraj mwen. Mèt la merite entelijans mwen. Mèt la merite fòs mwen. Mèt la bezwen sante mwen. Mèt la merite sante mwen. Kouraj mwen se pou Bondye. Sante m se pou Bondye. Sa m posede se pou Bondye. Tout sa m ye se pou Bondye. Alléluia. Acclamez Jésus encore, acclamez Jésus encore.